kote mari w ye aktyèlman, ki kote fanmi w ye aktyèlman, epi rapidman ou sote, ou di yo nan lari. Epi rapidman yo di w konsa, pa rakwoche, moun nan nan men yo, voye tèl kòb sou MonCash. Nou konnen sa, sa kreye kòm panik e plent ke jisteman ke nou resevwa nan sans sa a, n ap di moun yo pou yo pran pli prekosyon, pou yo pran pli pridans avèk tip dapèl sa yo ke moun k ap rele nou pou yo ransone nou atravè telefòn. Konsènan polisye ki te entèpele le 21 janvye 2021 o nivo Leyogàn, nou sonje polisye sa yo se Brookland Baker, 26 èm pwomosyon, ki te afekte nan Machan, nan Mache Salomon. Konsènan tou Zidor David, 27 an, ki te afekte li menm nan udmo Pòdepè, e polisye Joseph Eddy Benson, 28 èm pwomosyon, ki te afekte Kanapevè, e konsènan tou lòt ansyen polisye sa a tou, e ki te an enstans de ranvwa o nivo de lapolis, ki se Bon Fritz Jean Elifèt, ki te fè pati 24 èm pwomosyon lapolis la. N ap di, apa ke enspeksyon jeneral li menm ap mennen ankèt administratif, ankèt administrativ o nivo 3 premye non polisye ke nou sot di yo la, pou le moman, yo nan izolman, yo te pran mezi konsèvatwa, men pou le moman yo nan izolman. Genyen tou dcpj ki ouvri ankèt jidisyè konsènan 3 polisye sa yo. Se sèten ke dè ke gen evolisyon, n ap okouran. Konsènan anlèvman e sekestrasyon, nou konstate, e menm atravè lè rezo, atravè medya, se prèske chak jou moun anlve. E nan dènye konferans ke nou te fè a, kote ke nou te envite dcpj, ki te ba nou dè konsèy, e a chak fwa sitiyasyon sa rive, men sa pou nou fè. E genyen tou, nou resanse ka tou de oto kidnaping, de similasyon de kidnaping, de moun ki òganize yo pou yo anlve pwòp tèt pa yo oubyen al kache yon kote, pou yo fè presyon, pou yo mande pwòch yo, paran yo, lajan. Se ka oto kidnaping kote ke Mirloud Valcin, 37 an, ki di ke yo te anlve l le 23 desanm 2020 e yo te vin depoze plent nan dcpj le 25 desanm 2020, kote ke ankèt la revele ke se yon similasyon de kidnaping. E nan similasyon sa a, yo te egzije yon ranson de 60 mil dola ameriken. Genyen tou 2 minè, nou p ap bay non yo, men se de 2 jèn fi ki, 2 adolesan padon, ki aje de 17 an. Premye a li menm li fè tèt li pase kòm viktim de kidnaping, kote yo anlve l Latranblè, se sa l di. Yo mande yon ranson de 50 mil goud pou libere l, kote ke paran an li menm vèse deja 15 mil goud pa MonCash pou moun ki t ap negosye avè l. Lapolis arive entèpele li, li te an konpayi de mennaj li nan zòn Gantye. E asavwa lòt minè lan ki genyen 17 an, li menm, li kite kay li le 19 desanm 2020, kote ke li fè tout tan sa a e dcpj arive rekipere l. Pou le moman, y ap tande 2 adolesan sa yo o nivo dcpj, egalman e madam ki gen non ki Mirloud Valcin an, ki gen 37 an, pou similasyon de kidnaping. Konsènan dosye Olivier Eric Jean Baptiste, kote ke yo 4 te abò yon veyikil ki se yon pikòp blende de koulè blanch, vit tente, kote ke te genyen yon plak devan, men dèyè a, plak la pa t nan pozisyon ke plak la jeneralman konn ye. Yo t ap sikile a viv ali nan zòn Krizoton an, yon patwouy ki afekte nan Kafou, kote ke sa atire atansyon polisye yo. Le fèt ke a vitès ke y ap sikile an, sa vin atire atansyon polisye yo, kote ke yo kouri dèyè machin nan e li te kanpe yon kote, kote ke yo fè yo egzijans, yo pase enstriksyon pou ke a plizyè repriz pou yo desann machin nan oubyen pou yo desann vit yo, men kòm jeneralman lè vit yo blende yo pa ka desann e yo te refize. Olye ke yo te kowopere, se kouri yo kouri, nou konnen tout kote yo pase yo, kote ke y ale rive o nivo dè Tomasen. kote ke popilasyon an te pratikman nèg moto, jisteman, ki te nan zòn Kafou yo, te pati dèyè yo, e kote ke lè rive o nivo Tomasen, popilasyon an pratikman anvayi komisarya a, deyò a. Sa, atravè radyo, sa te vin mande pou direktè depatmantal Lwès lan pou rapidman, li menm, li pran moto pou l al eseye rezoud pwoblèm nan. Men n ap note, se pa paske se yon pitit yon moun ki koni ki fè ke gen konpòteman sa. Se kèlkeswa moun ki t ap twouve l nan yon sitiyasyon parèy. E sa te kapab pwovoke, e avèk popilasyon ki an kolè, k ap viktim de kidnaping, danlèvman, de sekestrasyon, lè w fè sa, rapidman, moun yo di ke se yon kidnaping. Erezman, pa gen moun ki mouri, men pa kont, avèk prezans popilasyon an ki te pratikman an kolè, genyen yon jounalis ki blese, genyen tou responsab komisarya tou ki touche, e genyen tou lòt ensidan, asavwa yon pikòp, yon machin polis ki andomaje. Men lenfòmasyon pa t genyen sa ki gen pou wè a kidnaping. Rapidman, polis o nivo Tomasen transfere mesye yo o nivo dcpj, kote ke dcpj tande yo, e rapidman dcpj enfòme pakè, e pakè li menm bay yon òd de libète avèk 4 moun sa yo. E konsènan bilan pasyèl 2 jounen de grèv, n ap di ke lapolis te pran dè dispozisyon avan, pandan e aprè pou te kapab prezan atravè lè ri e tout kote pou ke grèv lan te etann li. Men genyen, e malerezman, yon veyikil de polis ki andomaje o nivo Pòtoprens. Nou konstate tou, nou anrejistre tou jè de pyè, kawotchou boule, tou sa. Men genyen 2 entèpelasyon ki fèt nan kad jounen sa a pou twoub a lòd piblik o nivo komisarya de Pòtoprens. Genyen tou 2 zòn ki te bloke, kote ke lapolis ta rive debloke yo o nivo Dèlma jiska rive Kafou Aviyasyon. E lapolis te pratikman pran kontwòl zòn sa yo. Asavwa pou yon sitiyasyon ki te devlope o nivo Akayè, te genyen yon barikad kote ke a plizyè repriz, a 3 repriz, lapolis te ouvri espas tan pou pèmèt ke sikilasyon an kapab fluid, men te genyen echanj de tir kote ke gon polisye ki li menm te blese pa bal o nivo n ap pran swen lopital e swit a ensidan sa a, genyen yon prezans polisyè ki ta rive nan zòn sa a e kote ke te gen echanj de tir. Pou le moman, n ap tann rapò de polis lan pou n konnen ke si pa gen de moun ki viktim, men jan m di pou le moman, kòm nou nan kad bilan pasyèl, pou ke nou konnen egzakteman sa ki pase e rapò final la. E n ap di tou, konsènan ensidan ki pase dan la sware o nivo Channmas, kote ke apre te genyen DJ ki t ap kreye animasyon yon dimanch, nan dezyèm dimanch de kanavalis lan, kote ke lapolis ta enfòme se kèk polisye an sivil, padon, ki ta pwovoke dè tir e kote ke te kreye yon panik o nivo Channmas. E n ap di wo kòmandman an, li ankò yon fwa an mòd de mobilizasyon pou ke li kapab dabò kreye plis prezans o nivo zòn metwopolitèn nan e tout lòt kote o nivo depatman yo, de manyè pou ke li kapab ranpli misyon l ki se garanti lòd piblik e lasekirite piblik. Kòm dènye pwen, se arestasyon Simien Pierre. Alò, Simien Pierre, misye fè pati yon gang pwisan k ap evolye nan zòn Pilat, nan zòn nò la, kote ke misye enplike deja nan 2 lanmò, e kote ke yo t asasine Eliker Génélus, Nerval Gitelus, le 15 novanm 2019, e blese pa bal Alain Génélus. Misye li menm al kache Sendomeng, e kote ke Interpol, l al kache Sendomeng pandan ane 2020 yo, e kote ke Interpol, lapolis Sendomeng, padon, arive entèpele misye le 21, le 25 janvye 2021 e remèt li a lapolis jidisyè. Pou le moman, Simien Pierre, ki li menm gen yon manda dèyè li, li o nivo dcpj e nou pral transfere dosye a o nivo Grandon. Lòt kesyon, silvouplè. Twa pawòl. E m ta renmen yon ti presizyon sou polisye ou ta arete Goav yo. E se kisa nou repwoche yo, ofèt? Alò, nou te di ke yo te genyen, apa de zam de pwent, twa zam yo, te gen de fizi, je crois, e kat, kote ke te genyen ki falsifye. La, yo otomatikman an detansyon ilegal zam a fe. E jan nou di an, nou pa apwofondi pi lwen sou li, paske gen enstriksyon jeneral ki li menm ankèt li an trè avanse. Se sèten ke nan pwochen pwen de près o nivo enstriksyon jeneral, n a gen plis detay, men sa vin fè tou ke dcpj otomatikman ouvri ankèt sou 3 polisye sa yo, egalman lòt polisye ki te an enstans delenkwans. Gen avoka yo, Mèt André Michel, ki di ke yo te mal fouye machin yo, paske daprè sa yo di, yo te fouye yo san yo pa t la, yo te deja fèmen yo lè yo t ap fouye yo. Epi, askilparè, selon André Michel, se ta delege depatmantal la ki te efektye ak pèkizisyon, non pa yon jij de pè. Alò, m ap gade m de tou kòmantè pou le moman, paske jan m di w lan, dè ke ankèt la, li l ap trete pou kou enspeksyon jeneral, egalman o nivo de la dcpj, m pa kapab rapidman, m ap antisipe. Jan m di w lan, se sèten ke o nivo enspeksyon jeneral, nan pwochen konferans de près nou gen pou fè a, se sèten ke y ap elabore plis pase m konsènan sa. Pa gen eksplikasyon Olivier Jean-Baptiste bay sou rezon ki fè l pa t kanpe lè lapolis te kanpe l la? Bon, li bay eksplikasyon, li di ke se pa pè, e paske nou konnen efektivman sitiyasyon yo, e genyen enfòmasyon atravè estasyon radyo yo ki fè ke gen moun ki di ke se moun an inifòm ki antre yo. Sa kapab kreye yon panik vrèman bò kote tout moun. Men, lè lapolis an inifòm e veyikil ke mesye yo te ladan l lan se yon Nissan Patrol de koulè blanch ki ekri polis ni devan ni dèyè avèk plak polis, se sèten ke dè ke yo pa sou enstriksyon, yo te sipoze kanpe pou ke yo kapab fè travay yo, paske dè ke genyen patwouy lan epi a viv alur w ap pase devan ni, sa ap atire atansyon tout fòs de lòd pou ke yo kapab arive entèsepte veyikil lan e tou pandan moman sa a tou, pandan ke nèg yo kouri an, yo te tou lanse yon alèt dèyè machin nan paske li pratikman te kouri, li pa t rete pou ke lapolis arive fè travay. Donk tout byen ki fini byen, se yon dosye klase la nan nivo dcpj. Bon, jan nou di an, e selon tout enfòmasyon, selon tout prizine prizine yo, pa gen anyen pou wè ak kidnaping, men nou, an tèm responsab o nivo de lapolis jidisyè, nou enfòme pakè, e pakè depeche yon sibtiti kote ke li bay yon òd de libète a 4 moun sa yo. Pòtpawòl, nou pale de dosye Akayè a, men w pa mansyone ensidan sa ki te rive jounalis la, Radyo Zenith lan avèk lapolis nan menm zòn sa a. Sa k esplike sa? Alò, jan m di w lan, kòm nou nan yon kad de bilan pasyèl, e sa, m ap tou pwofite di ke lapolis e laprès e lè jounalis, se de patenè ke yo ye an matyè de sekirite. E nou konsyan e nou temwen de ansanm efò ki fèt o nivo jounalis yo pou yo enfòme popilasyon an, men a chak fwa ke y ap fè enfòme popilasyon, se lapolis pou yo ta enfòme. Paske la, jounalis la gen dwa yon kote l ap viv yon reyalite, poko gen lapolis. Men lè l relate l e kòm fè o nivo radyo yo, rapidman, li pèmèt ke nou enfòme pou ke nou aji. Pa genyen yon eka, ou di mwens, pa genyen ant nou menm e laprès, pa genyen kesyon nou pa vle wè jounalis. Jounalis yo, se de frè, se de sè, se de patenè yo ye pou nou an matyè de sekirite, e n ap kontinye kwè nan kolaborasyon sa a ke y ap pote a. Se sèten, kapab gen dè zeka o nivo lapolis. Kapab tou gen dè zeka tou o nivo sèten jounalis. Men, dè ke sa rive, nou trete yo o nivo enspeksyon jeneral, paske an tout transparans, nou kwè ke nan yon sosyete demokratik, laprès gen yon fonksyon, ki se yon fonksyon de kritik, e l ap egzèse fonksyon sa depi dèzane, e gen anpil ki viktim pou ke yo kapab pèmèt yo jwi de sa, de aki sa yo. E se nou menm o nivo lapolis pou akonpanye yo e pou ke nou mete ansanm, pou ke nou kapab ansanm pou nou konbat fenomèn ensekirite, fenomèn kidnaping, fenomèn ki lye a tou sa nou wè a kriminalite an jeneral. Men pòtpawòl, pandan w di sa, anpil Anviwon 200 jounalis pran lari anndan pou pwoteste jisteman kont zak britalite e gen de viktim.